se yon moun ki trè edike, e le pli souvan lè w edike konsa, gon seri de bagay ou p ap aksepte, gon seri de bagay ou p ap fè. Sa te tèlman fè m plezi pou m wè papa timoun nan fè m konfyans a pitit li, paske l konnen Misty gen prensip. Paske l konnen Misty gon fòmasyon, gon seri de bagay li p ap antre ladan yo, gon seri de bagay li p ap fè. Sa te fè m plezi. Se sa yo ki ban m fòs ak kouraj pou m kontinye travay paske m ta renmen demen si Dye ve, lè m gen pitit mwen an pou l fyè de mwen. E bon, kèlkeswa sa m ta deside fè, pou l toujou fyè de mwen. Donk, mwen menm se plis pou sa m ap travay. M pa ta vle pitit mwen peye po kase de sa m te fè nan jenès mwen oubyen sa m. Se si ke gen anpil erè ke m fè, menm jan avèk tout moun, men depi w gentan konn pwoblèm nan, li a mwatye rezoud. Donk, whatever erè m te fè deja yo, m pa pral refè yo la. Paske m pa ta renmen pitit mwen, kòman yo rele sa, gen fè, kòmsi viv seri de bagay ke m viv, m pa ta renmen repèkisyon an tonbe sou pitit mwen. Donk, m ap eseye kenbe yon liy, m p ap janm ka kenbe l dwat, se si, paske se imen nou ye. Men m ap eseye kenbe l nan yon ti klate. Ou konprann? Ti Max, kite yo. M fè kòmsi m pa reponn. I mean, m fè kòmsi m pa wè. Estherien Libre. No, I don't have children, not yet. I'm working on that. Wi, m toujou di sa. E yo pa rete siksè. Yo pa rete siksè. Bon, timoun, m ap di m ale lontan la, wi. Enben, mes amours, wi, m te pèfòme avèk Eric Virgal, Crave, se sa. Se te Fort Lauderdale. M ap fè sa, wi, Lamor Joseph. John Manager Production. I'm fine, thank you. Estherien Libre, my subject was about friendship, like your surroundings, how people have to pay attention to their surroundings, especially if you're an artist. You know, you have to choose who to be friend with, because most of the time they come to use you or abuse you or talk bad about you, or, you know, that's the subject. Your surroundings, very, very important.